Mwen salye nou, frè m avèk sè m yo, nan non Jezikri ki gen tout pouvwa e k te vin mouri pou nou te kapab gen lavi ki p ap janm fini an. Etandone ke nou te genyen senk bagay fondamantal nou t ap devlope ansanm, dekòtike ansanm, ke peche fè nan lavi dèzòm, nou te wè kat bagay deja e jodi an nou pral wè senkyèm bagay ke peche fè nan lavi dèzòm. E pou konprann senkyèm bagay ke peche fè nan lavi dèzòm, n ap mande w ou kapab li Actes des Apôtres chapitre 5 le vèsè premye rive jisko vèsè 11 lan. Actes des Apôtres chapitre premye rive jisko vèsè 11 pou w kapab konprann byen senkyèm bagay ke peche fè nan lavi dèzòm. Selon Bib lan, li di Ananyas e Safira vann yon chan e chan sa yo vann a objektif yo se pou ede ministè, se pou levanjil kapab rive pi lwen oubyen pou ede dèzòm ki nan ministè. E lòske mesye dam sa yo deside yo met ansanm yo vann chan sa, swa n ta di yon tè, e kondisyon yo planifye depi nan kay lan, Ananyas vin santi l pa ka bay tout lajan sa avèk lèzafè de Dye. Li menm ak tout madanm li, Safira. E lòske Ananyas retire enpe nan lajan, epi Ananyas ale, lè l rive nan pye apot yo, lòske l depoze lajan, Pyè pral di l, èske se pou pri sa ou vann lajan? E Ananyas bay manti. E piske Ananyas vin bay manti, Pyè pral di Ananyas, Poukisa ou manti, o Sentespri de Dye? Paske Lespri de Dye posede Pyè, Lespri de Dye desann nan lavi Pyè, li idantifye ke Ananyas se yon mantè, paske Ananyas vin bay manti. E nan vèsè 3 li di l, ou manti o Sentespri de Dye, men lè nou kontinye li tèks lan, nan vèsè 4 la, li di se pa avèk lòm ke ou bay manti, men ou manti avèk Dye. Se Dye menm ou bay manti. E pafwa nou gen anpil moun, lòske yo bay manti, yo panse se èt imen an yo bay manti, men yo pa panse si se avèk Dye menm yo bay manti. Pafwa ou konn ap pale avèk yon moun an chè e an os, men poutan se Lespri de Dye ki an kominikasyon ansanm avèk ou. Paske moun nan posede avèk Lespri de Dye. E lè yon moun posede avèk Lespri de Dye, fòk ou gen disèneman pou konprann sa. E Ananyas fin bay manti avèk Dye, kisa ki pase? Ananyas tonbe, li mouri. E lòske sa fam Safira vini, Pyè mande l èske se pou pri sa ke chan vann? Kisa fanm nan pral reponn? Li pral di l wi. E Pyè pral redi l ankò, poukisa w manti, o Sentespri de Dye? E se de peche planifye. Souvan sa fèt anndan legliz, nou toujou gen de sèvitè e de fanm de Dye ki ap planifye mansonj pou yo di men sa m pral di entèl, men sa m pral di, men sa m pral di. E jan li planifye manti an, jan l fè manti an, ou pa ka pa kwè l, paske s on manti ki makiye, s on manti ki vrèman desine, paske li ba l anplè, li fè l gen anpil valè, e jan l ap di w li a, ou sipoze di wi se laverite. Ou sipoze di wi se laverite, paske li gon fason l bay manti an, se sèl Bondye k pou desann an pèsòn pou l di w non se pa manti. Pou plis konprann sa m ap di an, ban m ba w yon ilistrasyon, sitou nou ki Ayisyen ki konprann koutim nan. Gen de kretyen si l bay yon manti sou ou se Dye k pou lave w, pa gen moun ki ka lave w. Paske lòske l desann nan mache l al achte rad la, l achte l sou non w. Lè l ap koud li, li koud li sou fòm ou. Paske jan l ap bay manti an, rad sa l ap taye met sou ou an, l sou fòm ou. Kèlkeswa moun li di konsa ke ou fè sesi, ou fè sela, se Dye k pou di non, sèvitè m nan pa fè l. Se Dye k pou di non, pitit fi m nan pa fè l. Si se pa Dye k desann an pèsòn pou defann ou, pou pale pou ou, sa vle di ou deja pran nan cho, kafe w deja koule ak ma, paske sa l di an, pa gen asòti de la, tout moun ap konfime se laverite. Malgre w di non m pa konnen ou inosan men se Dye k ka defann ou paske gen anpil kretyen k konn sa k rele makiye. Manti an tèlman byen makiye, manti an tèlman byen desine, manti an tèlman byen fèt pa gen anyen k ka lave w. Se Dye k ka lave w. Paske peche a fè lòm vin mantè. Peche fè lòm vin mantè. E se sa ou wè k pase, lòske Ananyas e Safira peche, yo mouri fizik. Yo mouri fizik. Men si n retounen dan le, dan le liv Jenèz, n ap wè ke Adan a Èv peche, yo mouri spirityèl, paske yo separe avèk Dye, kominikasyon an separe, paske lamò spirityèl anjandre lamò fizik, e lamò fizik anjandre lamò etènèl. Paske lamò spirityèl se separe avèk Dye, se yon lamò ki pèmèt ou separe avèk Dye, ou pa gen kominikasyon avèk Dye, men lamò fizik se sèl lamò lè w pran l, ou pa ka repanti si w pa t deja repanti pandan w t ap mache sou tè sa. Ananyas avèk Safira, yo vin resevwa yon lamò natirèl, fizik. Fizikman, yo tonbe, yo mouri. E si n ap li Women chapitre 6, le vèsè 23, ki sa l di? Le salaire du péché, c'est la mort. Le salaire du péché, c'est la mort. Piske mwen travay, salè m bezwen rekòlte an, mwen bezwen touche. Ebyen, piske m fè peche, salè mwen se lamò. E a chak fwa mwen tonbe nan peche, mwen separe avèk Dye. Mwen pèdi kominikasyon mwen avèk Dye. Fòk mwen repanti. Ananyas avèk Safira pa gen tan pou yo repanti. Paske y ap pratike le mensonge, y ap pratike peche. Se sa Satan fè. Malgre nou gen dèzane nou konvèti, malgre nou gen dèzane n ap viv legliz, malgre nou gen dèzane depi n ap tande la parole de Dieu, malgre nou gen dèzane n ap li labib, malgre nou gen dèzane nou nan vèy de nwi, nou nan jèn, men n pa janm sispann bay manti. Nou gen dèzane depi nou ap li Bib lan sèt, men nou pa ka sispann bay manti. Paske nan Jan chapitre 4, chapitre 8, le vèsè 44, Jezikri pral di, le père du mensonge c'est Satan le diable. Si w antren de pratike mansonj, kiyès ki papa w, ou kapab dekri. Satan le diable c'est votre père. Si w antren de pratike le mensonge. Si m ap bay manti pou plezi, m ka defini. E jounen jodi an, Satan fè nou pran peche pou blag. Satan fè nou pran peche pou plezi. Moun nan ap bay manti, l ap griyen dan l, l ap di w sa s on ti manti l ye, sa pa anyen. Nan blag, moun nan ap bay manti. Nan kèlke choz ki pa menm gen twòp valè, moun nan ap bay manti. Pou dan griyen, moun nan ap bay manti. Satan ap degize vi nou. Satan sal vi nou. E kòmsi m ta di w, jan Dye prepare vi w lan, epi Satan vini li sal lavi w. E pou konprann sa m ap di w la, ann fè diferans yon asyèt emaye. Yon asyèt emaye, lòske paran w achte asyèt emaye sa, se yon asyèt ki tou bèl, li pa degrade. Ou pa ta vle l frape pou l pa degrade, men Satan vini, li itilize asyèt la, l frape l nan wòch, li tonbe atè, li degrade. E depi w kite Satan degrade lavi w, lavi w vin pa bon ankò. Paske l sal lavi w. Yon asyèt emaye depi l degrade, moun pa ka manje ladan l ankò. E se pridans sa pou fè a pwòp vi w. Pa kite Satan ap itilize vi w, ap pyafe nan vi w, ap galonnen nan vi w, ap fè w bay manti pou plezi. Pa. E se sa Satan fè. Satan pran vi w, l ap degize, l ap makiye. Li fè vi w vin parèt sal. Paske w ap pratike le mensonge. W ap pratike manti. Se pou rezon sa jodi an, ou bezwen revòlte avèk vi mansonjè sa. Paske ou dwe panse avèk tèt ou. Bib lan di nan 1 Korentyen chapitre 6, lorsque Dieu, l'apôtre Paul ap di, ne savez-vous pas votre corps est le temple du Saint-Esprit? Si kò m se tanp Sentespri, mwen pa ka pratike le mensonge. M pa ka pratike sa k pa bon. Paske mon corps est le temple du Saint-Esprit. Si m ap pratike le mensonge, se paske kò m pa tanp Sentespri, paske Dye pa abite kote k sal, Dye pa abite kote k lèd. E nan 2 Korentyen 5, 17 la, li di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Ou bezwen rekreye sètènman. Ou bezwen renèt. Ou bezwen né de nouveau. Paske diferans ki genyen an, lè m konvèti se chanje de pozisyon. M pa ka konvèti e m toujou ap bay manti. M pa ka konvèti m toujou ret nan pozisyon sa. M pa ka konvèti m toujou ap fè sa ki mal. M pa ka konvèti m ap bay manti pou m gen lajan. M ap bay manti pou m manje. M ap bay manti pou m abiye. M ap bay manti sou pwòp fanmi m. M ap bay manti sou madanm. M ap bay manti sou mari. M pa ka konvèti epi m ap bay manti sou pwòp manman m. M ap bay manti sou sè, sou pitit pou m gen kèlke choz. La m poko konvèti, paske lè m konvèti, li di si m te adwat, se soryant agoch. Si m t agoch, se soryant adwat. Paske konvèsyon se chanje de pozisyon. E jodi a ou bezwen reflechi, poukisa lavi m tounen yon vi mansonjè? Poukisa lavi m konsa? Poukisa m ap bay manti pou dan griyen? Paske si m ap pratike le peche, mwen p ap kapab sove. Si m ap pratike le peche, m p ap ka eritye le wayòm syèl. Se sa Bib la di. Moun ki pratike choz sa yo p ap kapab sove. Gade yon bagay Jezi Kri di nan Jan chapitre 2, vèsè 16. Li di, La maison de mon Père n'est pas une maison de trafic. Jodi an, manti ap trafike nan vi w. Nan 5 bagay fondamantal sa yo, m pa konn kisa k ap trafike nan vi w. Si mawonaj t ap trafike nan vi w, si akizatè t ap trafike nan vi w, akize moun, m pa konnen nan 5 bagay sa yo si mechanste ap trafike nan vi w, si vi awogan ap trafike nan vi w, si se vi mansonjè k ap trafike nan vi w, men jodi an, revòlte kont trafik sa yo. Paske la maison de mon père n'est pas une maison de trafic. Mezon Bondye a pa yon mezon de trafik. Se kò w ki mezon Bondye an. Paske l di, votre corps est le temple du Saint-Esprit. Votre corps est le temple du Saint-Esprit. Si votre corps est le temple du Saint-Esprit, mwen pa ka kite nenpòt bagay ap trafike ladan l. Pou m kite peche ap sal vi m, ap pentire lavi m, ap detèn nan lavi m. Peche vin tounen yon digo nan lavi nou. Depi l tonbe nan vi nou, l ba l koulè. Nou pa ka kite peche k ap bay vi n koulè. Nou pa ka kite peche k ap sal lavi nou. Nou la pou nou eklere. Se limyè n ye. Frè m, sè m, an nou repanti, an nou revòlte, an nou denonse peche nan vi nou. An nou avili peche. Se sa fè m t ap di w, David di, Seigneur, j'ai péché contre toi seul, j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Moman sa se yon moman pou n pran konsyans, pou n di, wi mon Dieu, j'ai péché contre toi seul. Je fais ce qui est mal à tes yeux. Menm jan l di nan vèsè 13 la, ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton esprit saint. Mande Bondye pou l pa jete w lwen fas li. Mande Bondye pou l pa etire Lespri Sen l nan ou. Paske nou dwe mennen yon vi de sentete, yon vi donètete. Paske viv yon vi ki sen, li se zye k pou pèmèt wè, pou wè Bondye. Paske la sanctification se sèl zye k pèmèt ou wè Bondye. Paske l di san la sanctification, nul ne verra le Seigneur. Se avèk yon zye de sentete m kapab wè Bondye. Fò m mennen yon vi de sentete, yon vi de la de sanctification. Si m pa mennen yon vi de sanctification, kòman m ap fè gon zye pou m wè Bondye? Si bouch sa m genyen an l pale tout bagay. Se bouch sa k ap di alelouya, se li k ap bay manti. Bouch sa k ap di amèn, se li k ap bay manti. Se bouch sa wi kap di beni swa letènèl la men se bouch sa kap bay manti. Jodi a nou bezwen gon lòt bouch pou nou anonse levanjil mèt la. Se pa pou jan de levanjil sa yo Jezikri te mouri. Pandan w kretyen telefòn nan men w ou lakay ou wap di w nan lari. Ou nan lari wap di w lakay ou. Ou nan lòt andwa w ap bay manti. Se pa pou sa Jezikri te mouri. Jezikri pa mouri pou l ban n lisans pou n fè peche, men l mouri pou nou kapab soti anba kondanasyon dyab, pou n soti anba peche. Frè m, sè m, An nou repanti. An n pa kite sa k pase Ananyas e Safira rive n tou. Gen moun malgre l ak mikwo nan bouch li anndan legliz l ap bay manti. Gen moun malgre l chita nan ban legliz l ap bay manti. Gen moun pandan l ap di alelouya l ap bay manti. Pandan l ap chante l ap bay manti. Gen moun tout sa lap fè lap bay manti. Nou rive nan yon moman pou nou revolte. Pou nou revolte contre le péché. Paske sa w wè m di w la se serye. Gen moun pandan bib li louvri nan menl lap li lap bay manti. Pandan chan desperans lan nan menl lap chante lap bay manti. Pandan lap antre legliz la palel pale avèw li bay manti. Men nou rive nan yon lè fòn revolte kont sa. Nou bezwen konfime ke n se pitit Bondye. Nou bezwen konfime ke nou nou ap viv pou Dye. Paske nou te di peche a se tout sa k pa fè Dye plezi. Si peche se tout sa k pa fè Dye plezi, fò n konn sa jodi a. Fò n admèt a sa jodi a. Menm jan gen moun lè l ap priye, li pase men l nan senti l, li di, m sere senti m avèk senti de la verite. Lè w gen senti de la verite, se lè w rive nan pozisyon pou w bay manti, w di non m p ap bay manti, se sa k ba w senti de la verite. Se sa k ba w senti de la verite. Se lè w rive pou ta bay manti, ou di bon pe enpòt sa k rive m, m ap bay laverite. M di m p ap bay manti. Sa se senti de la verite. Se pa fè jès la k pral ba w senti de la verite. Paske m renmen di, di je suis chrétien c'est facile, men se vos actions qui va définir qui vous êtes. Jodi a l fasil pou nou tout di nou se kretyen. Jodi a l fasil pou nou tout di nou se sèvitè, nou se sèvant de Dieu. Men l'action, se l'action qui va définir qui nous sommes. Se aksyon an k ap defini kisa nou ye. Ann montre ke nou se kretyen. Ann fè valè san sa k te vèse a. Ann fè valè san sa k te vèse a. San sa pa t vèse pou bèt. Li pa t vèse pou animal, san sa vèse pou nou dèzimen. Ann fè valè l. Antanke kretyen, ann afiche limyè a. Ann fè limyè a briye patou kote n pase. Ann fè limyè sa a briye. Nou rive nan yon lè n pa ka fonksyone nan eta n ye an. Nou pa ka fonksyone konsa ankò. Nou pa ka gon legliz ki baze sou mansonj. Nou pa ka gen de pastè ki baze sou mansonj. Nou pa ka gen de predikatè ki baze sou mansonj. Nou pa ka gen de dam misyonè ki baze sou mansonj. De dyak, de evanjelis baze sou mansonj. Tout sa k ap fèt se mansonj. Nou pa ka konsa, nou pa ka fonksyone konsa. Ann afiche vrè levanjil la, ann fè vrè levanjil lan parèt. Ann moutre kiyès nou ye. Ann sispann chante, O Senyè, m vle sanble avè w, Redanmtè beni, se sa ki dezi mwen, vin nan dousè. Men, pou m sanble a Bondye, fò m repanti, fò m konvèti. Ann sispann chante pou chante. Ann sispann fè priyè de konsekrasyon pou fè. Ann sispann fè priyè de repantans. Pa ka chak jou leve w ap fè priyè pou yon sèl bagay. Senyè, m te fè sa, m te fè sa, m te fè sa. Men chak jou se yon sèl bagay. Priyè w tounen inifòm. Men fò n mennen yon lòt karaktè. Ou pa santi peche fè n sanwont. Peche fè nou sanwont. Li fè chak jou n ap mande padon pou yon sèl koz. Li fè chak jou n ap di Senyè pou yon sèl bagay. W ap repanti chak jou pou yon sèl bagay. Li lè pou w pran desizyon. Li lè pou w di non m p ap pwodui sa ankò. Paske m se pitit Bondye. Fò m fè valè papa m. Ann fè valè Jezikri ki te vin mouri pou nou an. Ann fè valè l. Nou gon priyè inifòm. Senyè, sesi, Senyè, wi se sèt. Se sèt, men ann fè efò pou n chanje. Lè n rive kote pou n bay manti, ann di non n pap bay manti. Ann bay laverite. Paske se pa manti k ap fè m manje, se Dye k ap pase avè m. Se pa manti k ap mete m a lonè, se Dye k ap mete m a lonè. Se pa manti k ap leve m an dignite, se Dye k ap leve m an dignite. Si w konnen se Dye k ap leve w an dignite, w ap sispann bay manti. W ap sispann. Ann sispann mennen vi mansonjè sa pou nou kapab viv pou Dye. Paske apot Pòl pral di, si m ap viv, se pa mwen k ap viv, men se Kris k ap viv nan mwen. Konbyen kretyen k ap deklare sa? Ki ka di, si w wè l ap viv, se pa mwen k ap viv, men se Kris k ap viv nan mwen. E pou di l, fò w soti nan vi mansonjè a. Fò w soti nan vi sa. Fò vi w transfòme. Frè m, sè mwen, zanmi mwen yo, an nou repanti pou nou fè levanjil serye. An nou fè levanjil reyèl la. An n fè levanjil Jezi Kri te mouri pou li a. An n sispann fè levanjil pou fè. An n sispann mete bèl rad pou n vin legliz pandan anndan nou poko konvèti. An n fè l serye. An nou fè l serye. Ann fè levanjil serye e konsa Dieu va beni nou. Dieu va beni nou an abondans. Ann fè levanjil serye. Si w ta gade w wè lavi w ap mennen yon vi mansonjè. Ou mèt pale a Senyè a, li fidèl, li jis, l ap padone w. L ap padone peche w. L ap padone peche w. Jodi a, nou pale avèk ou enpe konsènan senkyèm bagay ke peche fè nan lavi dèzòm. M ap lèse w. Nou prale. W ap wè avèk mwen nan yon lòt videyo paske nou pral pale sou Medikaman peche. Medikaman peche e la sanctification avèk medikaman de la sanctification. Nou ale, nou lèse w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye pwoteje w e ke Bondye pèmèt lavi w se yon bòn tè e lè gren an seme pou l kapab grandi, pou l bay tonn. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w.